Afè blende vini an Ayiti, an palan de modèl blende sa w wè la yo, se Lamothe ki vin avèk yo, ki te achte anviwon 6 ou 8. Lè sa, chak inite nan espesyalize nan lapolis la te gen youn ladan yo. Tout gwo operasyon nou fè nan lapolis la, pa t janm gen afè ou tande DCP ap rele, voye tèl blende, voye sesi, voye sela, pa t gen bagay sa yo. Tout gwo operasyon ki fèt vilaj yo, yo te fèt san blende. Se pye atè yo te fèt. Se vre, sitiyasyon vin diferan paske nèg yo vin pran plis konfyans, kounye a vin mande plis estrateji, plis teknik, kounye a pou yo atake. Men m pral ba w yon bagay ki senp. Si nou gentan gade nou gen te gen premye blende yo, Jovenel Moïse vin achte swa 16 ou 17 blende, tout se blende de transpòtasyon de twoup yo ye. Èske nou ka rete pou nou di ke kounye a Jovenel Moïse apèn gen 1 an mouri, li te achte 16 a 17 blende de transpòtasyon de twoup, nou pran menm teknik lan, menm bagay la ankò n al achte yon ekip blende ki se menm tip de blende transpòtasyon de twoup la, ki pa fèt, ki pa apwopriye pou batay. Nou tout nou konnen ke jodi a la, nenpòt timoun piti konnen ke blende nou ta ka bezwen nan peyi a la, menm si n pa ka gen gwo tankè, paske blan an pral di w ke w pa gen lame, oubyen yo pa rekonèt lame, yo pa ka ba w tankè, men gen de blende enfantri, tout nèg ki gad Bope, ki gade lè y ap fè entèvansyon nan favela a la, la nan Brezil, y ap wè yon seri de blende ki enfantri kote ke ou ka kanpe ladan l, ou kanpe goumen pandan 30, 40, 45 minit, inèdtan. Poukisa, kòmsi sa se yon krim li ye si nèg yo achte 2 blende enfantri ki pap menm koute leta 6 milyon dola? Poukisa? Bon, ban m di w yon bagay, Guerrier. M ap pral, bon, m ap ba w yon ti detay tou piti, sou kòmsi m ta montre w m ap fè yon operasyon la kounye a, m ap ba w yon ti detay, epi ou menm di m sa w panse, oubyen tann tout lòt moun k ap pale la yo ki pral entèvni pou yo pale. Ban m di w yon bagay, Guerrier. Jodi an la, si nèg yo ta di y ap atake, yo pral manyen pwoblèm vilaj la. Pa bliye, menm si w pa gen dwòn, ou pa gen kenn bagay, men si w al sou entènèt la la, w ap ka wè konfigirasyon vilaj la kòman l fèt. Di m sa w vle. Si nèg yo ta di ke aktyèlman la, yo achte 300 grenn jile modèn ki ka pran frap 762. Nèg yo ta achte 300 bon kas. Nèg yo ta achte, alò 300 ekipman konplè, sa vle di pou chak moun e sòlda k ap mete sou yo, mete sou yo. Ki p ap koute anpil lajan. Nou plenyen nou pa gen elikoptè. Nou pa bezwen elikoptè. Achte omwen 4 dwòn taktik ki ka gen, ki ka lage eksplozif atizanal. M pa pale de bagay ki ka a fragmantasyon non. Atizanal kòmsi fimijèn eksetera ki ka lokalize nèg yo. Dwòn ki gen linèt enfrawouj ki ka wè lanwit. Ou achte 300 grenn linèt enfrawouj ki ka wè lanwit. Ou lage 2, 3, 4 F4 a 1 è di maten tout moun kouche, ou lage 2, 3, 4 F4 anndan vilaj la, ou sonbre zòrèy tout moun ki p ap tande pandan 30 minit. Tout moun ou gate yo, 300 polisye oubyen 300 moun ou gon mobilize yo, gen linèt enfrawouj nan zye yo, yo gen bon fizi nan men yo, minimòm yo gen 10 chajè sou yo a 30, 35 katouch, y ap penetre anndan pou avèk detektè metal, tout nèg ap wè kote tout zam ye, menm lè nèg la li menm li leve l gen zam nan men l, li vin tankou yon bout baton nan men l paske l p ap wè w. Ou lage fimijèn, ou lage eksplozif atizanal anndan an, tout moun soud, polisye a avanse oubyen sòlda avanse sou nèg yo rapid vit nou gen detektè atizanal, nou pran tout zam. Se yon bagay ki senp 1 è di maten, lè pou l 4 è di maten, yon egzit gentan fèt, ekstraksyon fèt, tout moun ap tande vilaj pwòp. Sa yo se fim yo ye? Èske sa yo se krim? Poukisa leta rete kounye a ap di w ke nou gen pwoblèm blende? Bon apa blende vini, ki solisyon l bay? Kòman w pral pran yon blende ou vin avè l la, w ap voye l anlè savann Pistach, gade kijan nèg y ap trip sou nou la. Ap moute yo pa. Blende sa yo pa fè pou sa. Se blende de transpòtasyon de twoup yo ye, depi se pran yon moun nan pwen A, depoze l nan pwen B. Kòman ou pran l ou voye l kounye a pou ap pran on 4, 5, 6 polisye met anndan l pou y ap pran frap 762 nan men nèg. Sa yo ye o final? Nèg yo pran tout moun pou sòt pou moun ki bèt nan peyi a. Mesye, mwen m ap di n sa klè. Wo eta majò lapolis la m ap pale avè nou. Nou wè chak sa k kòmanse, gon lè pou l fini. Pa bliye, nou pa sèl moun nan jenerasyon pa nou an, nou gen pitit tou. Nou gen pitit pitit nou k ap vini. Mesye, n ap regrèt anpil, paske n ap peye l chè. Chak fwa n bezwen satisfè politik, nou voye 2, 3, 4 ajan polis. Jodi a la, si pa t gen pèp la ki te kanpe, polisye t ap mouri anlè a. Nou t ap fè l menm jan a nèg ki mouri anlè nan fe sa yo. Nou t ap fè l menm jan avèk nèg ki mouri anndan vilaj yo. Jodi an la, nou tout nou leve, n ap satisfè politik, voye nèg al mouri anba a, moutre enpwisans lapolis la, met lapolis la ajenou pou nou jwenn asistans etranjè. Kounye a la, nèg k ap fè politik yo, yo menm yo pral aranje yo la, yo fè bè yo, yo fè lajan, oke, polisye k mouri yo mouri nèt. Antouka, pèp ayisyen m ap redi nou sa ankò, sonje pwoblèm ensekirite sa a li pa yon pwoblèm lapolis. Li pa yon pwoblèm sa nèg y ap di nou la kòmsi lapolis pa kapab, se pa vre. Tout nèg konnen byen, si nèg yo deside tout bon vre pou yo rezoud pwoblèm nan la, nou pa menm bezwen yon semèn, Pòtoprens ap clean! Tout nèg wè ka zam nan men yo ap clean. Gon bagay nèg yo pa toujou di. Pou ki rezon yo t ap pale de Ti Magali konsa? Ti Magali se pye atè yo mete wi. E pa anndan blende yo t kanpe goumen non. E pa konsa yo touye pifò nèg? E pa konsa pifò nèg ou tande yo fann nan Kwadèboukè konsa l ye? E pa nan blende nèg yo kanpe goumen. Sekrè a se met pye atè l ye. Wi, men fò, gade, men fò presize pou mwen, se Team Agalil. Wè, ya, wi, non, non an se jis yon non moun yo pran yo itilize kòmsi kòm yon repetisyon. Wi, yo defòme. Ou konprann? Ou konprann? Men, tout sa m vle nèg yo konprann, m pral di w yon bagay Guerrier, se, bon, gen bagay m ka di w, m ka jis pataje yo, san se an prive avè w pou jis pou teknik oubyen pèsepsyon lapolis. Men gen anpil bagay ou wè nèg y ap fè isit, se demagoji, pure demagoji. Se purement demagoji. E se si, yo, nèg yo konnen se demagoji y ap fè. M ap ba w yon senp egzanp pou m moutre w yon bagay, Guerrier. Èske w pa konn wè, pa egzanp, yon prezidan pral Channmas? Epi w wè yon chèf 4 la parèt li di, tèl nèg al kanpe anlè a nan tou 2004 la. Nèg k al kanpe nan tou 2004 la, ki sa k nan men l? Yon.